Bonjour, bonsoir, se Dolly Bazile ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abòne a chanèl la. Yon gwo bizou pou nou tout. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, kisa w ap tann pou antre nan fanmi Dolly Bazile la? Ok, so, jodi a nou vin avèk yon trè bèl videyo ki pa twò long. So, fè ti koute nou, fò kote k make s'abonner a li an wouj, gen nan parèt an nwè. Donk, klike sou li dekwa pou ka antre nan fanmi lan. Deja, mèsi avèk nou. Videyo a, se yon ti videyo trè kout. Nan lavi gen moun pa janm fin konnen. Ok, tout otan de fwa ou ka fòme w e enfòme w, fòme w, refòme w otan de fwa ke ou kapab, se fè l. Paske ou pa janm konnen kote lavi a pral mete w. Ok? So, m pa pè pou m pataje sa m konnen avèk lanmou m yo, bebe m yo, ki konn gade videyo m yo. Mwen pa fòseman di yo, oh, fanatik mwen, sesi, sela, ba, m pa di l, m plis renmen di bebe m yo konn gade videyo m yo, ok? So, kisa mwen vin pote pou nou? Gen 3 mo mwen konn tande moun ap di, mwen wè ke yo pa di yo byen, yo pa di, padon, mwen ranje kamera m pi byen, paske m santi kamera manke fiks. Ok, kounye a li bon. Ok, mes amours. Yo konn di yo, men yo pa twò di l byen. Kounye a la m di, why not? Why not? M pa vin avèk yon bèl ti videyo konsa. Ok, m pase m di videyo a p ap twò long, nou deja 1 minit. Ki videyo li ye? Kisa yo konn di? Alò, tit videyo a, n ap wè l deja ki dan di ce qu'on dit et ce qu'on dit pas. Ok? Premye bagay mwen wè moun yo, premye pawòl ke mwen wè moun yo konn itilize, ki se lè w nan gwoup ansanm avèk yon pakèt moun, ou konn tande moun yo konn ap rele moun k ap administre gwoup lan ADN. Ok, se pa ADN. Fò nou fè vrèman atansyon lè nou ap voye voice, lè n ap pale. Sitou lè w gen yon ta de moun k ap koute w, ke ou pa konnen vrèman ki nivo moun yo, oubyen tou a ki moun ke w an afè. Ok? So, fòk ou fè atansyon avèk sa w ap di. M sonje te gen yon dam m te korije de sa, m te nan yon gwoup avè l, but li te mete m deyò nan gwoup la, poutèt m te korije l sèlman. Donk, se mank de konesans jiska mentenan. ADN. Olye pou yo di ADM e ADN. ADN, se sa ki detèmine lyen parantal yon moun. Tande byen wi, ADN se lyen ki de, se yon bagay ki detèmine lyen parantal yon moun. Pa egzanp, yon papa ki konnen ke li te an kontak avèk yon fi, epi fi a ba l yon pitit pou l kapab idantifye, ok, pou l kapab idantifye ke pitit sa li vrèman li se pitit li, li oblije al fè yon tès d'ADN pou li. ADM se kelken ki administre yon antrepriz, yon biznis, whatever kèl bagay la, yon gwoup kèlkonk, donk se ADM ki soti nan mo ou nan non administrasyon. Ok? Se pa w gen yon antrepriz, li mete w ladan l, li gen dwa ka di, m ap ba w administre antrepriz mwen an pou mwen, donk ou menm ou vin devni yon ADM. Ok? Dezyèm mo ke nou souvan di, kote lè moun nan mouri, gen yo konn di depouy lan ki se kò moun nan, kò a. Moun nan konn di, oh, e brile, yo brile kò a, wi. Se sa, se pa le mo. Se pa le mo qu'on utilise vraiment. Mo ke ou itilize pou yon kò brile, sitou gen moun k ap pran lapawòl an piblik, ki pa vrèman gen yon langaj tankou pwofesyonèl. Yo pa pale pawòl la byen. Ban m chita byen pou m ka esplike nou. Ok? So, yo pa pale pawòl lan byen. Yo pa di mo yo byen, tankou lè moun yo, pafwa gen moun ki konn gade moun yo mal. Gen moun ki trè strik nan sa. Sitou lè moun k ap pran lapawòl an piblik, ki pa vrèman konn kòman pou l eksprime l, epi ni pou l itilize mo lan. So, pa egzanp, oh, pa egzanp, kò entèl, se boule yo te boule l. Non. La, tout moun gentan vin wè ke ou mank de pwofesyonalizm. Ok. Ok. Nan mank de pwofesyonaliz ou konn fè moun pa anvi tande w lè w ap pale. Ok. Mank de bonne articulation konn fè moun pa anvi tande w lè w ap pale. Lè w fè son bouch ou soti nan yon mikwo, sa konn fè ke moun pa anvi tande w lè w ap pale. Pa egzanp, yon moun ki gen, m ap kite sa m vin fè a. M ap pale, wè. Kòman nou ye? Ou tande, sa li pa fèt lè w ap fè videyo pou YouTube, lè w an kominote, sa pa fèt pou son bouch ou ap soti. Pa egzanp, wè m ap pale la, ou pa tande m ap, ou pa tande sa. Mwen fè byen atansyon, mwen vale saliv mwen diskrètman, ou pa tande sa. Ok, ann pase ladisu, m tou ba nou yon ti poul tou, mèzamou, an tèm de kominikasyon. Jan m te di nou an, gen pakèt pawòl ou pa di brûler un corps. Ou pa di sa. Tout okontrè, yo di ensinerasyon. Kijan m di nou? Ensinerasyon. Kòm yo ensinere kò a. Non an se ensinerasyon, vèb la se ensinere. Ok? Donk, m panse ke nou pa pral di ke, ah, entèl te mouri, e brile yo te brile kò a, wi. Non, w ap di ensinerasyon. Yo te ensinere kò Jan. Yo te ensinere kò Pyè. Yo te ensinere kò matant. Yo te ensinere kò tonton. Ok, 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 ok. Ok. Videyo a p ap twò long, mezanmi, videyo a. Dezyèm bagay, twazyèm bagay, donk, à vrai dire, ke yo di menm jounalis yo konn ap di pawòl sa tou, lè y ap pale de senatè yo. Vu que yo di chambre des députés, yo toujou gen tandans a dire chambre des sénateurs. Mes amours, yo pa di chambre des sénateurs, silvouplè. Yo di le Sénat, tout court. Yo pa di chambre des sénateurs. Ça se dit pas. Depi w di l sèlman, wè, mwen menm si m nan yon sal, ou di chambre des sénateurs. M ap gade moun bò kote m nan, epi m ap. Ti pèp ayisyen an gen pwoblèm. On dit le Sénat. Nou tande? Pa egzanp, la kote chanm sa se la tout senatè yo reyini pou yo planifye yon bidjè kèlkonk, pou yo planifye fè de pwojè pou peyi an oubyen pou wòl yo an kèlkonk. Donk, yo jis di le Sénat. Yo pa di chambre des sénateurs. On n'a pas besoin d'aller aux sciences juridiques pou aprann sa. Donk, Douli aprann nou sa. Ok? Pafwa ou konn ap di le Sénat, gen moun k ap di, men se nan chanm senatè yo menn. Men se nan. On dit pas ça. Il y a beaucoup de choses qu'on ignore. Menm David te fè priyè sa, li di, Seigneur, pardonne-moi ce que j'ignore. J'ignore, pa junior, le nom, non. J'ignore se vèb ignorer. Mezanmi, gade, gade koze nan yon ti videyo. Gen moun ki pral di, Douli toujou pran pòz li konnen. Cheri, se moun ki renmen egri de moun ki pa felisite moun pou sa l ap fè epi ki pa renmen aprann. Depi ke ou pa renmen aprann, w ap egri de moun rapidman. Donk, m panse ke m di nou ke yo pa di, lè w ap pale an gwoup, ou pa di m pral ekri ADN nan la wi. Yo pa di ADN, yo di ADM. Se jis yon alfabè ki diferansye, ki se N e M. ADN, se lyen parantal ke w genyen. ADM, se quelqu'un qui administre, ki soti nan administrasyon. And yo pa di tou brile kò, ou brile yon kò, yo di yo ensinere yon kò oubyen yo itilize, yo pase pa ensinerasyon yon kò. Kijan m di pa ensime non, ensinerasyon. Epi yo pa di chambre des sénateurs, on dit chambre, on dit le Sénat tout court. Donk nou wè ke granmoun mwen rive la. Babay, granmoun mwen t ap dòmi, granmoun mwen apèn parèt la. Babay, à la prochaine pou yon lòt bèl videyo ankò. Mwah!